Salut tout moun! Jan nou ka remake l nan mouvman, gen yon gwo chèn an nò oubyen an dyaman, sa sanse endispansab pou atis yo. Jèn kou granmoun. Yo pa pè depanse dè milye de dola pou yo ka posede yon chèn nan stil yo vle l la. Avan atis yo te konn gen chèn ki reprezante yo oubyen labèl mizik yo siyen an, men avèk letan bagay yo kòmanse chanje. Kounye a nèg yo plis depanse pou chèn emoji. Pa egzanp 21 Savage te bay fè youn ki reprezante vizaj li plen a dyaman. E nou pap bliye gout dlo Offset la. Se sak fè nan videyo sa map montre nou top 5 chèn rapè ki pi enkwayab, ki pi bèl e ki pi chè. Videyo sa se pati 1 an paske gen twòp atis ki posede chèn, m pa tap ka site tout nan yon sèl videyo. Nap jwenn pati 2 a nan kèk jou. San m pap ajoute anyen ankò, ann nou al nan videyo a. Sa a se chèn atis ki koute plis kòb yo. 27 Hearts Beats. Nan nimewo 5 lan, nou gen chèn Dyab Lil Uzi Vert la. Avan Lil Uzi Vert te achte chèn Dyab la an 2018, yo te konn wè misye k ap itilize yon chèn ki gen yon kwa tèt anba e youn ki reprezante Marilyn Manson. Tout bagay sa yo te fè moun yo kòmanse ap pale de konspirasyon satanik. Sa vle di yo di Lil Uzi Vert reprezante dyab la. Did I sell my soul? I sold my soul for you. Now figure that out. Pou m byen di nou misye se youn nan nèg moun yo toujou ap di bagay sa. Youn nan agiman moun yo gen se depi w di Lil Uzi Vert byen rapid l ap sonnen tankou Lil Lisifè. Misye t al nan Grammy 2018 la avèk nouvo chèn dyab sa. E jou sa li te abiye an nwa, tout moun yo nèt t ap poze tèt yo kesyon sa k nan kou l la. Aprè yo vin reyalize se nouvo chèn dyab la. Chèn sa kreye pa Elliot Avian e li koute Lil Uzi Vert plis ke 150 mil dola. Di m nan espas kòmantè a sa nou panse de chèn sa. Èske nou kwè Lil Uzi Vert gen kontra dyab la pou sa? Pa bliye ban m opinyon nou. Nan nimewo 4 la, nou gen chèn kay Offset la. Chèn sa se te yon kado Cardi B te ba li pou fèt Sen Valanten. Yes. You're performing. Well, damn, y'all got to do better. Man. This is my chain, I guess. Here. Yo pa konn pri chèn sa, men daprè TMZ, li koute anviwon 200 mil dola. Bon mwen m panse l t ap pi chè paske li vrèman gwo, men m oblije kwè sa TMZ di a. Sèl sa n konnen, chèn sa te fè kè Offset kontan anpil, nou ka wè sa jan l t ap danse lè l fin jwenn kado a. Chèn sa gen yon pòt ki fonksyone e anndan n gen 2 vèsyon Offset avèk dyaman. Aprè Cardi B te fin fè Offset kado sa, misye li menm li pat ret bwa kwaze, li te fè Cardi B kado youn tou. Oh, this is so funny! I love you. I love you so much. Thank you. Thank you. I wish I was here. I would have been shucking and shucking and shucking and shucking and shucking. Damn, now I gotta, you know what I'm saying? I was gonna give you something that costs way less than this, but now I gotta up it up. Nan nimewo 3 nou gen chèn NBA YoungBoy la ki reprezante vizaj Young Thug. Prèske nan fen 2017 la yo te vòlè chèn YoungBoy la nan kou yon zanmi l pandan yo 2 a te nan yon tour. Vòlè a li menm te monte sou Instagram pou l te ka fè djòlè a chèn nan. E YoungBoy te reponn li konsa. You little bitch ass boy. You ain't snatched shit off my neck. Bitch, you snatched it off his neck. Look at the camera with your scare ass. Let this nigga snatch my chain off your neck, bitch. Misye pa t tann anpil tan pou l te voye fè yon lòt chèn pou li. Men fwa sa li deside fè youn pou l onore youn nan pi gwo idòl li, rapè ki rele Young Thug la. Li pran fòm lan nan youn nan videyo Young Thug yo. Chèn sa koute l 150 mil dola e li te bay fè l nan Shine Jewelers Philadelphie. Nan nimewo 2 a nou gen chèn Jezi Lil Yachty a. Pandan y ap konpare Lil Uzi Vert a dyab, Lil Yachty li menm li pou Senyè a. Chèn lan gen très wouj, menm jan avè l, zye ble e griz an nò. Yachty cheeses. play musical chairs. Red braids with the beads. Chèn lan fèt avèk lò nwa e jòn, e 25 kara de dyaman. Chèn sa koute l 125 000 dola e li te bay fè l nan Icebox. Nan nimewo 1 an nou gen Tekashi 6ix9 avèk 2 chèn li yo. Nan kòmansman 2018 la, Tekashi t ap ouvè kò l di anpil atis ap achte chèn ki pa orijinal. E misye te deside bay Jimmy Boy teste chèn ki nan kou l la yon fason pou tout moun yo ka wè. Rezilta, chèn ki nan kou Tekashi a pa t orijinal. Are you ready? Hold on, you're not getting on the stone. Oh, okay. I'm getting on the stone, bro. Videyo sa te vin popilè e anpil moun t ap trip sou misye. Sa fè yon semèn aprè li depanse 150 000 dola pou l achte premye chèn li. Chèn sa gen yon 69 ladan, jan nou konnen l ki se 6 9. E 69 la ka vire tou won. What's that, man? Go ahead and test them things out, man. Touch these shit, man. Damn, there you go. Doing, right? Hit some in the background, Nick, just so the boys know. Side two, side boob and all, man. Fwa sa jan nou ka wè l la, chèn sa orijinal. Aprè kèk tan, Tekashi te deside bay fè yon lòt chèn pou li, fwa sa li enspire l nan fim Jigsaw la. Chèn sa se menm Jimmy Boy ki te kreye l tou. Kò a kouvri a 24.2 kara de dyaman e bouch bi li gen yon resò ki ka ouvè lè w ap souke l. Let's play a game. Pri chèn sa daprè Tekashi li koute l 300 000 dola. Men TMZ te fè rechèch sou sa e yo di li koute misye anviwon 100 000 dola. Nan figi bi li gen yon 69. Sa m panse, m panse pou lè chèn sa pèdi pou yo ka konn se pou 6 9 li ye. Menm jan sa te pase nan avril 2018 la, lè Tekashi te bliye chèn sa nan yon Uber. I left my jigsaw chain, my saw chain in the Uber, and I just realized right now that I left it in the back seat. It's just that that chain means so much to me. I guess I wasn't paying mind to it, but if it lands in the wrong hands, you already know what type of shit's gonna go on. Men aprè chofè Uber a te vin antre an kontak avèk Tekashi pou l te ka ba l chèn lan. E daprè sa yo di Tekashi te bay misye 25 000 dola kòm rekonpans. Yo, so guess what I got back on my neck? Look what just came in from Houston. Bow bow, y'all know what it is, baby. Thank you, Uber driver. We back. Bon, avan m ale m vle montre nou youn nan chèn ki vrèman atire atansyon m. Se chèn ki gen kè brize ladan Chris Brown achte a. Li koute misye 85 000 dola. Pa bliye di m nan espas kòmantè a si w gen posiblite pou w pèsonalize yon chèn, kisa l t ap ye. Pa bliye di m tou ki chèn nan tout chèn m montre nou yo la nou pi renmen. Jan m te di nou an sa se pati 1 an, n ap jwenn lòt la nan kèk jou. Si nou pa wè yon atis la, pwobableman l ap nan pati 2 a. Konsa tou nou ka kòmante ki chèn atis nou ta renmen wè nan lòt pati a. Swiv mwen sou Instagram tankou Young Black, jan nou wè l ekri nan ekran paske se la mwen pi aktif ap pale avè nou. Yon gwo gwo salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang! 27 hearts beat.